Ki nèg sa? Pitit mwen, lè m te fè w la, madanm mwen pa t konnen. Kòman madanm ou pa t konnen w konsa? Pitit mwen konnen, lè m te fè w la, lè a m te levanjil men m potko fon nan levanjil konsa. Kòman w potko fon konsa? M potko fon nan levanjil konsa, m potko konn labib la. Men kounye a Bondye fè m yon gras, Bondye chanje lavi m, paske ou konnen lè m te fè w la m te toujou gen ti san vakabon an. Kounye a Bondye chanje lavi m, m pa nan bagay sa yo ankò pitit mwen. Kòman w te gen ti san vakabon an? Ou konnen gason. Ou konnen depi e gason epi mwen pap janm ka fin jis fin fidèl vre. Madanm nan ladan wi. Pitit mwen, m pral esplike w kòman te fè fèt. Monchè, se nan yon legliz m konn ap mache, legliz la Viktwa. Ou konn legliz la Viktwa a wi? Wi, m konnen. Kote ou konn al nan sèvis? M konnen. Se la m al, se la m rankontre manman nan vèy de nwi. Mwen konnen lè sa m te fèk konvèti, epi nèg, konnen nèg jènjan bagay sa yo, nèg potko pran levanjil la oserye, epi m vin kwaze a manman, epi nou vin ap pale, nou vin ap pale, epi kò m vin kole a manman, epi tou fèt pitit mwen. Kòman kò w kole a kò manman w? Wi pitit mwen, si kò m pa t kole a manman w, ou pa t ap ka fèt pitit mwen, ou pa t ap ka pitit mwen jodi a. Non, ou pa ka di kò w kole a kò manman w, kòman sa? Enben kò nou kole pitit mwen, si kò m pa t kole a manman w, ou pa t ap ka la jodi a, ou pa t ap pitit mwen jodi a non. Sa w ap ban m la, ou pa ka di kò w kole avèk kò manman w, kòman sa? Enben kò nou kole ansanm pitit mwen. A di depi de kò a kole ansanm, kounye a la mwen vin fèt. Papa, kijan m konnen legliz la gen priyè ladan l? Pitit mwen, legliz la gen priyè se vre, men epòk sa m pa t pran levanjil la oserye. Ou konnen nèg te fèk konvèti, m pa t ko pran levanjil la oserye. Kounye a m vin pran levanjil la oserye, bagay yo vin pa menm jan ankò paske Bondye chanje lavi m. An pasan pitit mwen, ban m ba w lòt zen. Monchè, Johnny gen nenpòt 4 semèn la l ap chèche m, nou pa janm wè l. Pandan w ap vin la, èske w pa pran nouvèl Johnny nan wout la pou mwen? Ou pa wè l? Non, m pa wè l non. Ki Johnny sa? Johnny, Johnny sa k konn bo madanm k ap vann akasan sou tèren an wi. Sa w konn al bwè akasan kote l la wi. Oh, ou pa wè l? Non, nou gen nenpòt 4 semèn n ap chèche l, nou pa wè l non pitit mwen. Ou pa janm wè l non? Se, nou gen nenpòt 4 semèn n ap chèche. Mesi konnen e vakans m te vin pase la. Kòmsi m vin pase vakans, men m gen kèk tan m pa vin la. Pandan yo bay ti vakans la, epi m vini. Men m te gen yon moun ki te rele Johnny. M vini m pa wè l. Ou pa wè l non? M pa wè Johnny. Mwen ba ti boutik la. Nan boutik anba, m pa wè pèsonn boutik la fèmen. Apre sa, Besti di m non, kisa w regle m? M pa t ka rete non, paske m prese. Bon, ok, bye. Mesye, mesye, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, wi, sa k genyen? Bay kòb gen? Non, kòb, m pa kòb m ap mande non. Se pa kòb m ap mande non. Se jis yon enfòmasyon m ap mande. Paske mwen menm, m toujou di nou sa, m pa enfòmatè, m pa enfòmatik, e m pa enfòmatris tou. Nou pa ka di m chak lè nou kwaze avè m se enfòmasyon, enfòmasyon. E m pa jounalis, m pa jounatè tou. Si w gon bagay pou di m, di m ni, men afè bay enfòmasyon an, m pa ladann. Paske mwen m pa. Non, pa bezwen rive jiske la. Wi. Se jis yon enfòmasyon m jis ap mande w. Pa bezwen ap fè pil bri, ap pale anpil konsa oh. Ah men ok, wi. Poukisa pou pale anpil sa yo? Ok, m ap tande w. Paske nou ban m non. Nou ban m non nou zòt bò isit, nou di m m se malfektè, m dis, m dat. Men, mwen m pa ta renmen se malfektè pou w ap vin mete m. Wi, m dakò m se malfektè. Ok? M dakò, m gentan konnen se sa w pral di. M dakò m se malfektè. Non, m pa di w malfektè non. Kòman pou m di w malfektè a? Ah, M t ap di w pa respekte m. Non, m pa dakò. M pa ka di w se malfektè. M pa rekonèt ou, pa rekonèt mwen. Kòman w fè pou m di w se malfektè? Wi, kisa w bezwen menm? Lajan? Kòman lajan? Kleren m sot bwè anba a la. Depi m leve m bwè kleren. Ann ale. Di m kisa w ap di m nan. Oh. Men poukisa w ap fè tout bri sa yo? Oh wi, m ap tande w. M ap tande w, bann malfektè. Nou pi malfektè pase m. M ap tande w pale. Non, ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. Pa ka di m malfektè, kòman w ap di m malfektè? Oh, e pa sa nou toujou fè? Non. E sa nou toujou di? Depi nou yon moun, malfektè. Depi nou yon timoun, malfektè. Ebyen mwen, nou pi malfektè pase m. Ann ale, pale. De kisa w pral pale m? Ah, ou gentan fè twòp bri, ou pale twòp. Enben oke, oke. Ou mèt ale. M pe, m pe, m pe. Pale. Ou mèt pale. M ap tande w wi. Non, yon enfòmasyon m ap mande w. Silvouplè, ou pa rekonèt yon moun ki rele Johnny nan riyèl la menm? Ah. Silvouplè, m bezwen l anpil. M panse se bagay serye w ap di m la wi. M panse se yon bagay serye, m gentan, m gentan, m gentan kanpe pou m tande w. M panse se boul bòlèt ou pral ban m. Bòlèt? Wi. Bòlèt la? Wi. M pa ka ba w bout bòlèt, m pa manbo. Poukisa m ye m ap ba w bout bòlèt la? E timoun ou ye, tèt ou ap bon, tèt ou ap dwat, tèt ou p ap kòche menm. Johnny. Ki Johnny? Ki Johnny w ap pale? Johnny, li ret nan riyèl la. E pa ti gason wo e nwa? Oh Johnny. M pa janm kwè sa men ti gason sa. Yo ban m nouvèl yo di ti gason sa soti. M pa janm wè l. Bagay sa trakase m kisa w wè l menm? M pa konn. Ti bagay sa sakaje m anpil li fè m mal. Kisa l ye? M pa panse avèk bagay sa. Bagay sa trakase m. Sa Johnny ye menm? Oh Jezi! Oh! Lavi ti jèn pa anyen. Lavi lòm pa anyen non Jezi. Gad kijan, gad kijan te ye ti nèg la te. Oh, on timoun li pa janm leve tèt gade moun. Li pa janm leve tèt gade moun. Ok, men sa m ap fè. Men sa m ap fè. Johnny se ti frè w a vre? Ok. M ap ede w chache Johnny. Paske mwen menm, lè m bezwen bwè ti kleren m lapli tonbe. M konn wè l ap jwe boul nan riyèl la. Wouyy! Voye Johnny ale. Kenpòt sa m di l la, l ale. Men, gon lè m pa t gon bouch, m gon bouch pa gou avè l. A tout m joure l. Li di, Tonton, m p ap di w anyen non. M p ap di w anyen, tonton, m gen respè pou ou. M p ap joure w. Oh, Johnny, e sa w fè m? Johnny, ou brize kè m! Ou brize kè m Johnny! Johnny ou brize kè m! Ok. M ap ede w chache l. M ap ede w chache l. Men, pandan w pa wè l la, èske w pa gen okenn ide? Ok, men sa m ap fè. M ap mennen w sòti. Ou gen kran? Ou gen kran? Wi. Ok. M ap mennen w sòti. Paske mwen menm, Johnny pa ka disparèt konsa! Johnny pa ka disparèt konsa! Men sa m ap fè. M ap mennen w sòti demen tapan 12 è. 12 è ou konn kisa l ye? Midi. Yeah! Ha ha! Wi! Johnny anndan kè m, mwen menm, depi lè Johnny disparèt la, m santi se san m k ap rache. M santi kè m ap rache, mwen menm m deside mwen menm pou m mete revanj Johnny deyò. M pa konnen si e mouri l mouri, si e kidnape yo kidnape l. Ebyen mwen m reziye m, m pran kwa m an ven, m reziye m pou m pote tout chay. M reziye m pou m mete Johnny sou do m, pou m al mete l nan mòg. Si e mouri l mouri. Ebyen oke. Demen m ap sòti avè w. Pandan m ap sòti avè w la, menm si bòkò a di pou pike moun nan, pike l. Paske mwen menm m pa gen kè pou m tchwe moun. Menm si yo ban m non yo di m se malfektè, m pa gen kè pou m touye moun. Depi bòkò a di w pike l, pike l. Li di w pou tann pèlen, tann pèlen. Ou gen kran? Wi. Men sa, mwen menm avè w k ap konnen. Si nou pral sòti, mwen menm avè w. M ap tann ou anba pye mango anba. Pa di papa w si w ap sòti. Ou tande? Wi. Pa di okenn moun si w ap sòti. Jis tann mwen anba pye mango a, epi nou pral dèyè Johnny. Ou tande? Wi. Pa di moun sa non. M konnen timoun pa gen sekrè. M gen sekrè, m pa di moun sa. Ok. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ok. Ay. A pita. Ay. M griyen bouda sou. M griyen bouda sou. Oh. Woy. Woy. Gade ti inosan yo mete anfas Gwolo mesye. Mwen m wè lonbraj mwen m pè l. M wè Gwolo m pè l. Gwolo se sèl nèg ki pa ban anyen frèt wi. Gwolo tchwe fomi deja wi. Tèlman m moutre Gwolo kriyèl. Li tchwe fomi, li tchwe mouch. Li gon jan l peze kò je mouch la. Ou wè lang mouch la ap sòti mesye, sa fè m mal. Sa fè m mal. Ale papa. Anvi n ap kwaze tande. Se pou malad geri, pou demon yo chèche lè menm. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou malad geri, pou demon yo chèche lè menm. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou malad geri, pou demon yo chèche lè menm. Nèg sa, nèg sa pa janm pap chante. Paske mwen menm, eh, si e satan w ap lage nan zòn nan, fèmen dan w. Se pou malad geri, pou demon yo chèche lè menm. Mwen, bagay sa m rayi a, bagay sa m rayi a, ou ka kanpe nan tèt rara, epi pou w ap chante. Wi, ou ka kanpe nan tèt rara pou w ap chante. Paske mwen menm, m wè w gen bèl vokal, m wè w gen bèl vwa, m wè w ka chante e w konn chante yo. Hein? Frè, se, e, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Avan yo te di frè w, èske se nan vant manman w m te pase? Hein? Ou pa t pase nan vant manman m. Men lefètke m ap preche levanjil, jodi a m di w frè m. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Wè, ke m mande Bondye, wè, men solèy Bondye leve la. Men solèy Bondye leve la. Mwen, jodi a la, fout tranble m. M vini pou m vin bat ou. M vini pou m vin bat ou. Paske mwen m ap fè bagay, w ap vin di le sang de Jésus, le sang de Jésus. Kote sang de Jésus sa ap vini? Frè m, ban m di w yon bagay. Èske tout sa w ap fè la, kiyès ki ba w pouvwa pou fè yo? Woy! Woy! Anmwey! Woy! Rele m rele m pwèt! M fout pete sou ou! M pete sou ou! Kiyès ki ban m dwa? Pou fè yo. Kiyès ki ban m dwa? Se woy! Bagay ou di la, m te ka, m te ka, m te ka fè djòl ou santi anba kalòt la wi. M dakò. Kiyès ki ban m dwa? Ou ka fè l. Men m ap di w yon bagay. Kenbe souf ou pandan 5 minit pou m wè si w gen pouvwa. Pandan 5 minit san ke souf ou pa bat. M dòmi! M dòmi! M leve, sa ba w 10 minit. E m manje, m bwè dlo, sa ba w 15 minit. Kenbe, kenbe souf ou pandan 5 minit san ke l pa bat, m ap wè si w gen pouvwa vre. Kenbe souf mwen? Wi, pandan 5 minit san ke l pa bat, m ap wè si w gen pouvwa vre. Wi. Si souf mwen te sòti anndan m, li t ap kouri, m t ap kenbe l wi. E pa sa. W ap kenbe souf ou pou souf ou pa bat. Mwen menm m ap wè si w gen pouvwa vre. E sa k pase? Ou p ap ka kenbe l, ou pa gen pouvwa. Kiyès ki gen pouvwa? Mwen menm ki gen pouvwa. E mwen m ka fè l. Woy! Lè m te ti bebe, lè m te ti bebe, m malad. E mwen k geri tèt mwen tèlman m gen pouvwa wi. M gon jan m al dèyè medikaman yo la. Lè m al dèyè medikaman yo epi m kouche wi. W ap vin di m, w ap vin di m sesi sela. Kiyès ki gen pouvwa aprè mwen menm? Sa m di w la w pa fè l. Wè! Sa m di w la w pa fè l. Mwen menm di m fè l la wè si m pa fè l. Sa m di w la w pa fè l. Ho, m ta renmen pou fè l. Wi, m ta renmen pou fè l. Depi w fè l, depi w fè l, m ap retounen di w sa ankò. Depi w fè l, ou mèt al nan badji lakay la. Kraze krich, kraze tout bagay nèt. M gon dlo, m gon basen la. Antre anndan basen an. Pran bokit, pran dlo yo, lage nan lari a. Epi depi w fin fè sa, tonnè kraze m, m ap met ajenou nan pye w. Ban m levanjil. Ban m levanjil. Frè m, mè di w yon bagay, ou konn sa k fè m pa fè l? Pawòl la di nou pa dwe tante Senyè Bondye nou an. E sa k fè m pa fè l. Pawòl la di. Si m fè l, m ap pase Bondye anba eprèv. M pa fè l, men m te ka fè l. Wouyy! Wouyy! Anmwey! Wouyy! Wouyy! W ap pase Bondye pa kisa? M p ap pase Bondye m nan anba eprèv. E sa k fè m pa fè l, men m te ka fè l. Mwen wè malè pou ou wi. Ke m mande Bondye m wè malè pou ou wi. Ou p ap pase Bondye nan eprèv. Non, m p ap pase Bondye m nan anba eprèv. Ou konn grenn bagay ankò? Ou wè tout ti sa w ap fè a? Ou pa lontan vin jwenn Kris non. Paske wè lòt jou apre m fin kwaze avè w la, ke lè m fin rive lakay la, lespri Bondye. Ou boul bòlèt! Lespri, non. Anmwey lasosyete! Yo ban mwen boul bòlèt! Wè! Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Poko, poko ou pa ka ban m sipriz konsa. Hein? Ou pa ka ban m sipriz konsa. Ou te ka rele m, a, Dene, m gon boul la, w ap gade agoch adwat, ou te ka ban m boul la si gon lòt malveyan pou l pa pran boul la. Ou wè, depi jodi a m patnè w. M patnè w, ban m boul la. W ap patnè m nan Kris. Lè w aksepte Kris, lè w ka sa w aksepte Kris, ou pran levanjil la, w ap patnè m. Ki kaka w ap vin di m la? Kounya w pa patnè m. Se lè w aksepte Kris ou patnè m. Kòman lè w. Kòm ou gen bagay m gen pou m di w tou. Ban m boul la. Paske lòt jou apre m fin kwaze w la. Ban m boul la. Li menm m ap tann la. Li di konsa w pa pran tan pou vin jwenn. Karin fè premye non. Ban m boul la cheri. Ban m boul la. Ann ale, ann ale. Ay, m ap ba w 10 dola nan kòb la. M ap marye l pa 80, m ap ba w 20 dola. Ann ale, ban m boul la, ban m boul la. Paske li fè inè la, ban m boul la. Gade yon nèg tankou m èske m ka gen pwoblèm 10 dola? Moun k ap sèvi Bondye, se nou menm ki gen pou nou prete moun. Ban m di w bagay, moun k ap sèvi Bondye, se yo menm ki gen pou yo prete moun wi. Se yo menm ki gen pou yo fè moun kado wi. Kounye a m ta pran 10 dola nan men w, sa m pral fè avè l? Sa m pral fè avè l? Gade. Moun k ap sèvi Bondye, se yo ki gen lajan pou yo prete moun. Se yo ki gen pou yo fè moun kado. M pa ka pran lajan nan men w, m pa ka pran 10 dola nan men w. M ap pran lajan nan men w, se lè ke ou vin aksepte Kris, ou resevwa Bondye kòm sovè pèsonèl ou, lè sa m ap pran lajan nan men w. Wè la, ou se bon patnè m pi rèd. Depi w di Kris, ou gentan wè se lwa m, pwen m yo, ginen m yo, bwa dèyè bannann mwen. E li menm ki rele Kris, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M ap sèvi Kris. Ou wè kò se yon bagay ou di? Ou pa ka tande lè nou menm kòmsi moun k ap sèvi lwa n ap pale de lwa. Lwa se yon bagay ki engra anpil wi. Ou gen pou malad la, pou mouri la, pou yo vin tchwe w. Lè y ap fin tchwe w wi. Lè lwa vin l ap di w si m te lach lwa mwen e pa l ap mouri. E pa lwa pa m. E pa lwa pa m nan. Ou wè lwa pa m nan? W ap pral nan tribinal. W ap pral, w ap pral, w ap pral nan legliz katolik. W ap pral nan legliz pwotestan. Epi ankò, w ap wè lwa pa m nan tout kote nèt. Depi w antre anba dlo, w ap wè lwa pa m nan. Men ou pa ka di konsa, o, se, se, se. Ou wè nan lwa pa m nan, w ap jwenn lalwa. Ou konn sa k lalwa ye? W ap jwenn lalwa. Li a men. Sa se lwa pa m pi rèd. Nan lwa pa m nan, w ap jwenn, w ap jwenn, m gon lwa ki rele diri a pwa. Ay! Ay, depi w wè lwa sa pran m, m manje, m manje, m manje, m manje. Men, ban m boul bòlèt la. Ale, li menm m ap tann nan. Kòm ou pale de lalwa, ou wè yon lalwa, yon lalwa gen valè pase kòm sa m tande, sa yo rele lwa, lalwa gen valè pase, paske lalwa yo fè remèd. Men lwa kòm ou di m w ap sèvi a, lè w malad lè w mouri, si m te la chwal mwen pa t ap mouri, tandiske l la pou l pèsekite w maten, midi, swa. Kote l te ye? Kote l te ye si l te la w pa t ap mouri a? L ap pèsekite w paske w bat bouda w. E si w ranse la? Si w ranse, bon, oke. Wè, depi w ranse la, Ou wè m nan lari, w ap takinen m, w ap takinen m, tonnè kraze m, m ap fout ou yon koulèv kenbe nan kòlèt ou. Mwen di w sa. M ta renmen wè l. Ou ta ban m boul la. M ta renmen wè l. Ban m boul bòlèt la. M ta renmen wè l. Li menm m ap tann la. M pa gen boul bòlèt. M gen pou m preche w levanjil, pou m ba w pawòl Bondye a, pou m anonse w bòn nouvèl la, pou m fè w vin nan limyè a. Frè m, trè byento w ap retounen vin jwenn mwen. Ki jan w rele ankò? M rele Akim. Akim? Evanjelis Akim. M te gen yon baz. M te gen yon baz ki rele Akim prale. Gèlè konsa w rele tou. Ah. M pa rele Akim pou ale. Ah, mèt pou. M se evanjelis k ap preche moun levanjil pou soti nan fènwa nou ye a. Akim, m fout mande Bondye, jou ou vin nan badji lakay mwen, ou vin mande m 5 goud, ou vin mande m 10 goud, m ap krache nan figi w. Mwen di w sa. Si m te konn badji w la, m ta pral ladan l kounya. Men si lwa w gen, m ta pral met tout nèg deyò. M t ap montre w pouvwa Bondye a, pisans Bondye a. E trè byento m ap rankontre w ankò, m espere ke w ap aksepte levanjil la. W ap aksepte levanjil la. Le dyab la, nèg yo fè konplo. Yo di, akra, m ap fout mache m tou toude. Kanpe la, kanpe la. E mwen k ap mennen w, mò prese pase m. Kanpe, fout. Ayayay! M tande pastè a gen grand pisans sou li mesye. Tounen kraze mwen golo e kounya m pral wè si misye gen grand pisans sou li vre. M pral wè si misye gen grand pisans sou li vre. Kraze m. Le ba wi yo manje wi la, le dyab la. Nèg yo fè ko, tounen kraze mwen golo e. Si m pa avè pastè a jodi a pa rele mwen. Hey, tounen kraze m. Le ba wi yo manje wi la, le dyab. Hayy! Ho! Kraze golo ay kot kaka tou bèl kot pisans. Tou kote a. Lè m pran pou m manje yon mesye, se pou m manje. Lè m pran pou m pran zonbi, se zonbi m pran. Tounen kraze m. M te di m t ap fè w travay tè a. A anlè mòn nan m t al pran w. Mwen Gwo Loray m voye w, ou di konsa o wi, ou pral jwe boul. Ou pral jwe boul, apa m ap jwe boul avè w la. Men, m ap jwe boul avè w la. E boul, e boul m ap jwe avè w la. Vagabon. Ay. Oh, mande mèt kafou, mèt gran chemen, mèt simityè, mèt gran bwa. Jodi a, m ap voye w ale pou al dèyè Akim, pastè Akim kote li a bon mwen.